Hey guys, jodi a m pote yon bèl videyo pou nou. Ou menm ki gran chofè, ou menm ki yon chofè entènasyonal, gade, videyo sa se pou ou. Jodi a la nou wè m gon kat nan men m. Kat sa li menm se yon fasilite ki pèmèt ou kondwi nan lòt peyi kote ou prale a. Ou menm k ap viv Brezil, w ap kite Brezil, ou pral yon lòt kote, gentan fè sa. Sa pa chè. 101 reais, ou fè sa. Ou dwe fè l. Paske ou pa janm konnen lavi, pliske ou deja chofè deja, enben ou vin pa ka kondwi avèk sa kote ou prale a. Men, depi ou fin gen sa a, ou kapab kondwi, fè lokasyon, ou gen dwa kondwi, ou fè sa w vle. Dakò? Bon, jounen jodi a la, m pral esplike w kòman ou kapab retire sa si w nan peyi Brezil. Sa li menm se nan sit Detran. Ou ka fè sa lakay ou oubyen ou ale nan delegasi a ou ale tire l. Byen fasil. Se pa yon bagay ki konplike l ye. Depi w te gentan fin gen sa nan peyi Brezil la, ebyen tout sa yo byen fasil pou retire l. Ou menm k ap antre Ozetazini, ou menm k ap antre ann Ewòp, ou menm k ap antre Sendomeng, sa a ou pa ka pa genyen l. Dakò, ou pa ka pa genyen l. Sa li menm se yon lisans entènasyonal ki nan men m la. Nou pral gade anndan l. Se yon lisans entènasyonal, li ba w tout kat yo, li ba w tout prensip yo, ebyen se yon lisans entènasyonal. Guys, nou konnen Johnny Bastos nan kay la avè nou. Abòne avèk paj la. Sipòte m. Parenn mwen yo, marenn mwen yo. D-Good, m konnen w se yon gran chofè entènasyonal. Leon, Willem, Pouchon, Pouch de Pouch, Wilfrid. Yo, videyo sa e pou nou ti mesye. Nou menm ki gen pou n kite peyi a. Gade, gentan kouri rive nan sant lan, nan delegasi a, al dèyè l, al dèyè pa nou an, epi pou n lache pye nou, mezanmi, waw!